Limit nou se dlo. Gon son de repiblik ki kreye, si mesye sa yo te byen reflechi, fòk yo ta tire a bon esyan pou yo pwoteje vi. M pa ka fè revolisyon pandansetan pèp mwen prive de libète. Kòmsi endepandans peyi m nan te, zansèt yo te bay lan, yo tou pran libète sa yo kenbe l, yo privatize l pou m pase Matisan, m gen konbyen pòs pou m peye, pou m moute nan Nò, m gen konbyen pòs pou m peye. Mesye, tan nou pa twò lwen, m di nou sa. N ap peye l trè chè! Dye ekri pou nou, jenès ayisyèn nan kreye pou nou. E pa gon bagay k ap ensilte mond lan twòp pou l pa pran fen. M konnen nou pral tande mesaj sa. Se Prince le grand révolutionnaire k ap pale avèk nou. Se pa revolisyonè nan bouch, se nan mantalite. E si m te gen mwayen ke m te genyen, peyi m t ap libere. E swa Etazini te fè yon chwa, li fè kowoperasyon ganyan ganyan avèk nou, oubyen nou vire vè le groupe de Shanghai pou fè de kowoperasyon pou Ayiti lib. Paske menm jan Ameriken an vini li pote zam pou detwi nou an, li te ka fè kowoperasyon endistriyèl, izin pou nou fè wout transnasyonal tou, pou nou fè kowoperasyon a bon esyan. Pou ki o detriman de nou menm. Kounye a nou menm ki gen zam kisa n fè? Nou kidnape yon nwa menm jan avèk nou. Nou vide plastik sou li, n ap brile l. Men jwen je lemond antye n ap gad sa. Ki kè nou ban mwen k ap batay, k ap milite? Ki kouraj nou bay yon Ayisyen ki anvi viv nan peyi l? Konbyen moun nou fè kouri? Jounen jodi a pa di m wi blan se pwoblèm peyi a. W ap di politisyen ki ba w zam. Wi politisyen konplis. Wi politisyen se otè entèlektyèl krim yo. Men politisyen itilize w kòm bòv a sapat pou detwi peyi w. Kounye a w ap vin di m se politisyen. Men zam nan nan men w kounye a, kisa w fè avè l? Castro pa t janm detwi le pèp kiben etanke revolisyonè. Castro ranvèse rejim Batista. Wi, gen domaj kolatero nan tout batay pou chanjman. Men Castro pa t janm privatize pèp li. Li pa t janm kolonize yon seri de lye estratejik li okipe yo pa la gangsterizasyon pou li fè lè miltinasyonal oksidantal vin pran dè fli petwòl. Nou menm, n ap okipe tout zòn estratejik yo. Lè n pran Vilaj de Dye, pase, ale bò tèminal Varreux, tout zòn Site Solèy sa yo, se petwòl. Lè ke nou devaste popilasyon an, kounye a nou di m Ameriken pa gen ase potansyèl, yon peyi grand pwisans, si l vle demaske nou la, bonbade nou epi pou l vin pran petwòl li, y ap fè nou devaste nou, kite kote ki gen kòlton, kobal, pou fè nou kite sa pou pa eksplwate nou. Dè min ra, pou voye dè fizi dan lespas k ap koute dè min ra, k ap pèmèt chak Ayisyen milyonè, chak jou nou leve fè yon gè stipid. Lè n pa atake Dèlma, n atake Petyonvil, nou devaste popilasyon an, nou pa janm pran konsyans pou n fè gè a bon esyan, ke detwi pèp la, se sa Desalin te kite pou fè sosyete sivil sa yo, jounalis, moun ki gen kè moun pa ka viv nan peyi a. Mwen, m renmen pale nan lwayote, m renmen patri m, m prè pou m mouri pou patri m, e m ap batay pou kisa? Pou revolisyon agrikòl la, mesye, sa e sa ki pi enpòtan pou mwen la. Prezans mwen nan BSAP menm se pou la revolisyon agrikòl. Dakò? Kèlkeswa moun ki vin kanpe anfas ou nan batay sa, w ap echwe. Paske nan agrikilti gen kòb! Gen kòb! Nan agrikilti gen fason pou n defann nou. Paske lè Repiblik Dominikèn fè mache a la, li vann tout tenten! Tout tenten! Se kòb y ap fè. Enben nou menm, si nou gon tè esansyèlman agrikòl, fò nou eksplwate l, fòk nou plante. M panse ke BSAP la, li menm li la pou li pwoteje, oke, tout moun ki nan sistèm agrikilti a. Pi gwo rezon ki fè mwen an, se pou revolisyon agrikòl la, epi pou pote limyè, epi pou fè travay anndan BSAP la, pou jèn fi sa yo, jèn gason sa yo ki gen devouman etanke anbasadè, pou ke yo touche menm jan tout polisye gen ti kat yo, e n mande pèp la akonpanye nan batay sa, dyaspora, yo pral kòmanse fè l. Pou tout ajan BSAP touche nòmalman, paske nou pa nan gang, nou pa nan vòlè, nou pa nan kidnaping. Leta dwe nou. Twòp kòb gaspiye nan touye, nan detwi. Twòp kòb gaspiye. M sipoze gen salè, ti kat, menm jan tout lòt nèg jwenn li. Poli tou, poli fwon, polis krèm, tout lòt jwenn BLTS. Konsa, se sa, se pou sa nou la. Mèsi, si gen lòt kesyon ankò, m ap pran.